Bonswa, bonswa tout moun. Nou swete tout moun ap pase yon bòn aprèmidi. Non pa m se Johnny E. Nou tounen ankò. Nou tounen avèk yon lòt pwogramasyon pou nou pale de sitiyasyon lakay, pou nou pale de sitiyasyon Ayiti, pou nou enfòme nou, pou nou edike nou, pou nou di nou sa k ap pase, kijan bagay yo ye. Nou sonje semèn pase, te genyen yon sit-in, osinon si w vle rele l yon manifestasyon ki te fèt nan Orlando pou sipòte Ayisyen ki ap viv ann Ayiti, dyaspora a chèche yon jan pou l pale, pou l fè vwa, fè moun tande vwa yo, pou mande fòk gon solisyon ak pwoblèm ke nou gen ann Ayiti a. Jodi a ankò, nou tounen pou nou chita ansanm avèk moun ki te òganize mach sa a, moun ki te òganize sit-in sa a, pou yo di nou what's next, kisa k pral pase ankò, kisa yo tante fè yo menm, e a de twa lòt kesyon ke lòt moun te voye ban mwen, yo te bezwen m poze yo, m gen yo bò kote m nan la, n ap pral poze yo. San nou pa pran anpil tan, an nou moute sou platfòm nan, n ap salye yo ansanm. Medam, bonswa. Bonswa. Bonswa, bonswa. N ap kòmanse ansanm avèk Rose first. Rose, bon, n ap kite w di nou kòman bagay yo te pase semèn pase a pou manifestasyon ke ou menm avèk Francine epi avèk Matt te òganize nan non Ayiti, nan non tout Ayisyen ki ap viv ann Ayiti e ki ap viv aletranje tou. Mute. No, you're not. I'm not? Okay. Okay. Nou te satisfè, te gen anpil moun ki te vini. Pa t gen anpil moun ki te vini, men te gen kwalite moun ki te vini. Pa t gen kantite, men nou konnen ke paske nou te fè li nan short notice, ke sa fè pa t gen anpil moun ki te vini, men tout medya ki te pwomès pou yo te la, yo te la. Sa t pa t ka la, e paske te gon, you know, on bagay ki te kontraye yo. Men nou te trè apresye tout moun. E m ka di, nou jwenn yon manmi ki te gen nan 70 an ki te vini, nou te jwenn on zanmi, on frè, m ka di on frè ki soti jous Jacksonville ki te vini, li te pran 2 zèdtan pou l vin la, te sipòte nou. Nou te gen plizyè moun ki te vini, e anpil medya ki, anpil platfòm Orlando te vini, anpil moun, anpil moun ki te gen biznis, ki fèmen biznis yo, ki te vin sipòte nou, e nou di mèsi bokou. Ok. Bon, Matt, e ou menm, bò kote pa w, kijan sitiyasyon an te ye, kijan w te santi w, kijan atmosfè a te ye, kijan w te wè tout moun resevwa w? Bon, e n ap di bonswa a tout oditè e oditris nan Ouvri Baryè k ap tande nou. Nou pa di satisfè, paske satisfè se lè nou wè ke gon rezilta ke n ap chache an rive. Men nou ka di ke enèji e fòs ke nou te gen antre nou an, li te toujou la. E moun ki te la yo, e nou te santi ke se moun ki genyen peyi an sou kè yo. Paske moun ki te deplase yo, yo te vini avèk fèm konviksyon, ou te wè nan yo menm ke yo santi sa k ap pase nan peyi an, yo te konsène, e malgre ke pa t gen yon kantite, men moun ki te la, ou ka santi ke se avèk tout kè yo, nou ka di se kalite an ki te konte, paske tout medya ki te pwomèt nou pou yo te la, yo te fè deplasman an, tankou Rose gentan di nou, e yo te trè devwe, e yo te apresye, e yo te ankouraje nou a jan de travay sa nou t ap fè an. E menm lè ke nou pa t gen yon kantite, men nou konnen ke pwochèn fwa a, moun yo ap plis mobilize pou yo ka vin mete vwa ansanm avèk nou, pou nou fè chanjman, paske se pa yon travay yon sèl moun li ye, se travay nou tout Ayisyen ki konsène yo. Oh, m mute tèt mwen kareman. E ou menm, Francine, kòman bagay yo te ye nan opinyon pa w? Nou vle di bonswa avèk tout moun k ap tande nou apremidi an. E nou vle di w ankò yon gwo remèsiman dèske ou avè nou, ou avè nou ankò apremidi a, ou ba nou yon chans pou nou ka fè vwa nou tande, pou nou ka fè vwa Ayiti tande. Nan sa Marc te di, nou pa ka di ke nou satisfè avèk tout sa ki te pase yo, paske rezilta n ap chache a, nou poko jwenn li. Toutotan vant ou poko fin plen, ou pa ka di ke ou pa grangou ankò. Tandiske nou toujou grangou, Paske si n ap gade sou rezo sosyo yo la, n ap fè nouvèl, nou ka wè sa k ap pase Ayiti jiska jounen jodi an. But lè nou retounen back sou mach nou te fè jedi pase an, nou vle di mèsi a tout moun ki te prezan, tout moun ki te ba nou mo yo, ki te kenbe pwomès yo ansanm avè nou. Nou vle di yo mèsi e nou vle di mèsi a tout moun ki te vini pou yon sipò pou Ayiti. Nou gen moun ki soti New Jersey, nou te gen yon moun ki soti jis Jacksonville, jan Rose te di an. Nou te gen yon manmite ansanm avè nou ki te rive depi a 2 zè 15, ki te nan 60 ou 70 an. Sa vle di ke ki te kanpe sou pye li jiska lafen ansanm avè nou. Sa vle di ke nou wè Ayisyen nou yo, yo vle kanpe. Sa vle di ke lè nou kolabore ankò pou nou fè yon lòt mach, nou konnen ke n ap gen plis moun kanpe ansanm avè nou, paske n ap gentan gen tan pou n fè plis avèk sa. Ok. But it was magnificent. Bon, le pli souvan, ou konnen, lè w ap òganize yon bagay konsa, ou p ap jwenn sipò tout moun. Men, gen moun petèt, sa k fè yo pa t la, ou konn mesaj la te pase nan dènye minit, gen moun ki t ap travay, petèt yo pa t ka jwenn travay ankò. Èske nou gen yon pwojè pou nou fè yon lòt mach? Paske sitiyasyon pa chanje ann Ayiti toujou. Ou konprann? E menm tenyen an, ke nou vle, ke nou pa vle. Èske gwoup ou a gen yon pwojè pou yo fè yon lòt mach, pou yo chita, pou yo pale, men fwa sa a, dedike tan pou envite, wè, ou pa ta sipoze envite moun nan yon bagay konsa ki trè enpòtan, men fòk nou ta pale a pastè yo, paske nou tout konnen bò isi a, moun yo al legliz maten, midi, aswè. Ou mèt ap pale jan w vle, depi w pa pale a pastè a, si pastè yo pa di yo ale, yo pa prale. Èske nou gen plan pou n al pale a pastè sa yo, pou nou pale avèk lidè kominote sa yo, menm jan ou wè gen moun ki fèmen biznis yo ki vini, èske nou pral pale avèk chanm de komès yo, èske nou pral pale avèk moun ki gen biznis yo pou wè èske yo menm tou, sa k ap pase Ayiti a afekte yo, èske y ap vini pou vin sipòte nou? Nou mete tèt nou ansanm e nou ap travay sou tout plan ke ou di yo. E nou genyen on lòt plan pou nou resòti ankò, pou nou kanpe pou Ayiti, pou vwa nou ka sòti. Sa vle di ke nou gen plan pou nou pale avèk, pou nou ale vizite legliz, nou gen plan pou nou fè, you know, fè flyer yo mache men an men. Epi nou gen plan pou nou, you know, pase nan restoran, pase nan tout kominote an, jan nou ke nou kapab, pou nou ka fè sa mache, pou nou ka fè vwa Ayiti tande jan nou bezwen tande a. Ok. Matt? Bon, e m pa kwè nou wè mwen? Ya m wè w, nou tande w. Oh, ok, ok. Mwen sa m ap di ke ou poze kesyon, mande èske nou gon plan e pou pi devan. Byen si, paske pa bliye ke sa n ap chache an, li poko rive. E Rose, e nou dèyè chanjman. E se sa n ap pwomne. Nou vle pou sa chanje ensekirite, enstabilite an. Sa poko fèt. Definitivman, nou gwoupe nou, nou dèyè chanjman. Ou te poze premye kesyon, ou te di, èske nou satisfè an tèm de akonplisman de sa nou te pwojte an, nou fè l, wi, nou satisfè paske nou te fè mach lan. Men, an tèm de sa n ap chache an, you know, sa nou bezwen an, nou poko jwenn li. So, se youn nan rezon ki rann ke nou ka pwomèt ou ke n ap tou ap gon lòt manifestasyon, e ou te di ke ou panse ke pou n al pale plis, pou nou fè plis pwomosyon, wi, sa se, li fè pati de pwojè nou, e pou nou kapab pale avèk plis moun, paske jan ou di, nou pa prale kòm si se envitasyon nou pral bay Ayisyen. Paske nou tout se Ayisyen, nou tout konsène, tout sa k ap fèt an Ayiti yo, menm lè w pa ta gon fanmi pwòch, ou gon fanmi kèlkonk, you know, an Ayiti, oubyen ou gon zanmi, oubyen ou konsène de sa k ap pase an. Wi, nou gen plan an, e n ap fè w konnen lè tout bagay, you know, gentan aranje, n ap fè w konnen ki lè nou gen pou fè sa. Ok. Rose, welcome back. I'm sorry. No, no. I apologize. Don't worry, don't worry, don't worry. People see me on live on Facebook and now they calling. Yeah, that's how it is. Rose, èske nou pa panse lokasyon pou sitting nan, petèt sa se sa ki pwoblèm nan. Paske sa k fè m poze w kesyon sa a, Rose, èske n pa ta wè l ta ka pi bon pou n ta fè l devan anbasad ayisyen an ki nan Orlando a, osinon konsila ki nan Orlando a? Paske moun sa yo dirèkman involve nan sa k ap pase ann Ayiti a. Wi, e pa, m ka di, lokasyon an gen anpil pou fè avèk sa, paske gen anpil moun ki pè downtown, paske m konnen manman m se youn nan yo. Plis pa gen parking, nou gen pwoblèm parking, te gen anpil moun ki te pase vre, ki te vini, men poutèt parking yo pa t rete. E, wi, men nou bezwen international awareness. E pa sèl Ayisyen, paske Ameriken, politik la gen anpil pou fè avèk sa k ap fèt Ayiti yo tou, konprann sa m vle di w lan? E anpil moun pa konnen sa, paske anpil moun pa konnen ke, you know, our leaders here has a lot to do with Haiti. M ka di l an anglè, eskize m si w wè m pa ka mete li, you know, m pa vle pale devan dèyè. So, and we want people to know, it's awareness. Most likely, if the people of America, the Americans are with us, then the government is more likely to make a change. M pa konn si w konprann sa m vle di w lan. Paske si n ap fè, moun Ayiti gentan konnen sa k ap pase a, pa vre? Nou menm Ayisyen, nou tout konnen sa k ap pase a. Men anpil Ameriken isit pa konnen sa k ap pase a. E se nou bezwen yo avèk nou tou. Ou konprann sa m vle di w lan? Nou bezwen moun sa yo avèk nou. E pa pou sèl Ayisyen sèlman n ap fè mach la, n ap fè l pou Ayiti, men nou bezwen international notice, because nou pa genyen. Pa gen on news channel k ap pase sa k ap pase Ayiti. Ayiti ap vin pi mal ke chak on jou on jou. Well, sa se on bon repons, paske wi, nou pa wè sa k ap pase an Ayiti a, nou pa wè ankenn news media entènasyonal yo pale de sa. M sonje lontan, lè on bagay rive Ayiti, m sonje, m kwè 2004, lè se te bagay Aristide la, chak fwa w vire CNN, li ladan. Chak fwa w vire on news, li ladan. Men fwa sa a, li diferan e, bon, m gen opinyon pa m pou kisa m panse l diferan. M ap kenbe opinyon sa a pou tèt mwen. Men m kwè ke se on bon travay ke n ap fè, kote ke n ap leve, n ap konsyantize moun ki di ke yo se zanmi Ayiti yo. Nan sans sa, Francine, ki repons ou te ka bay moun ki di nou pa bezwen ap mande Lèzetazini vin ede, fòk nou chèche yon lòt jan pou nou fè bagay yo? Repons m te ka bay nan sa, m gen anpil opinyon pèsonèl mwen. Ke m te ka bay, ke m te ka pale sou li, ke ki te ka rive nou byen lwen. But an menm tan, fòk nou konnen, fòk nou konnen ki moun ki gen men nan sa k ap pase yo. E sa fè w wè nou te fè pankad nou di pale laverite. Let's tell the truth about Haiti. Fòk nou konnen ki moun ki gen men nan sa k ap pase yo. Fòk nou konnen ki moun ki ap kontwole nou. Kounye a, Ayiti se yon ti bebe. Moun ki sot Ayiti yo, gen anpil yo pa gen a di, gen anpil yo pa gen a fè. Lòt peyi entènasyonal yo gen anpil y ap kontwole nan Ayiti. Sa vle di ke nou ta vle retire entènasyonal nan biznis nou, nou ta vle pran chaj nou an lamen, but an still nou ka kanpe sou pye nou pou nou montre ke nou gen inite, nou gen lanmou pou peyi nou, nou renmen peyi nou, nou ka kanpe ansanm, nou ka kenbe men dan la men, paske nou te goumen, Desalin te fè l, nou pran endepandans nou, sa vle di ke m pa kwè jounen jodi an, ke nou, kankou jodi an, m t ap tande on live, te gen yon mesye ki t ap pale ki di konsa ke Desalin pa t gen yon seri de edikasyon ke nou genyen, Desalin yo pa t pase nan gran inivèsite ke nou pase, yo pa t fè gwo espoze ke nou espoze, sa vle di ke si yo te ka goumen men dan la men pou yo gen peyi an, pou yo te ka gen endepandans nou, mwen kwè jou Ayisyen kanpe ansanm vre, Ayisyen met tèt ansanm pou yo wè ke se Ayisyen parèy ou w ap touye, se pèp parèy ou w ap touye, nou ka mennen Ayiti san entènasyonal pa ladan l. Bon, pou kounye a, entènasyonal gen twòp men, entènasyonal ap mennen nou. Ap mennen nou tankou se poupe nou ye, tankou nou pa gen lespri. Sa vle di ke bagay la la, li anchennen pi plis. Depi maten se yon sèl bagay m ap di. Sa k ap pase Ayiti an, li pi gran ke nou tout ki la a. E nou youn, nou youn pa gen yon repons pou li. Nou ka gen yon idea, nou ka gen yon panse, but nou youn pa gon repons pou li. Sa vle di ke on sèl bagay mwen konnen, pèp nou an se yon pèp ki ini, pèp nou an se yon pèp, si nou kanpe, n ap ka fè yon chanjman. Ann kanpe, ann fè yon chanjman, ann met tèt nou ansanm. Se sèl jan konsa n ap ka gen peyi nou an jan nou vle l ye a. Ok. Matt, èske, ki objektif la? Lè m mande w ki objektif la, Matt, kisa n ta renmen wè pou Ayiti? Kisa nou espere ki ta sipoze chanje? Paske m kwè le pli souvan, espesyalman lè dyaspora kanpe y ap mande yon bagay, gen anpil moun ki confuse, ki pa konprann pou ki rezon. E pafwa m kwè misyon pa nou yon ti jan diferan de misyon ak moun ki nan gouvènman osinon nan opozisyon an Ayiti. Ki objektif la? Oh, Matt, ou mute wi la. Te mwen unmute ou. Eseye unmute telefòn ou an pou mwen. Ok. N ap pran Rose pandan w ap fè sa, ou konn kisa pou w fè, desann moute ankò. N ap pran Rose. Rose, menm kesyon an. Mwen ka di ke pou objektif nou, nou ta swete ke nou fè yon dent, paske pwoblèm Ayiti gran. Pwoblèm Ayiti laj anpil. Men m ta swete menm yon ti dent ke nou twa ka fè yon diferan. Mwen ta swete ke lè yon moun, nou menm se Ayisyen, nou soti Ayiti, mwen menm m soti Ayiti, e m panse nou tou le twa soti Ayiti, e nou tou le twa gen fanmi Ayiti k ap viv. Mwen ta renmen pou m al Ayiti san pwoblèm. Paske m rete nan Florid. Ayiti se backyard mwen. M ka deside nan vandredi m al Ayiti, m vini back nan dimanch pou m al travay. Se, i pa twò lwen ke pou nou gen pwoblèm pou nou pa ka al lakay nou. Objektif nou pou nou ka alèz lakay nou, pou nou ka konfètab, pou nou ase al mande nan lòt peyi, pou nou, pou jèn yo ka rete nan peyi a, pou yo ka travay, pou yo pa ale an Brezil, pou yo pa pati, pou yo pa panse se dènye, yon sèl chwa yo genyen se pou yo pati. Objektif nou pou nou mete on, m te ka di, pou nou mete yon, pou nou moutre moun yo kounye a nou gen ini, nou ini, nou ka united. Because pwoblèm nou, on sèl pwoblèm nou genyen, m panse sèl pwoblèm sa k ap kraze nou nan tout kilti, nan tout kote nou ye, nan tout kominote nou ye, nou pa gen inite. E se premye bagay ke zansèt nou yo te kite pou nou. Se sèl sa zansèt nou travay, li kite sa pou nou a fòs, nou gen, pou nou gen fòs, se pou nou united. Nou manke bagay sa lakay nou. Objektif nou pou nou pran moun yo, pou nou tounen back kote nou te ye lè nou pran freedom nou yo. Ok. Te pran freedom nou. Ok, mèsi Rose. M ap pran moman pou m salye de twa moun anba live la, espesyalman Jimmy. Jimmy Methune, paske se Jimmy ki te fè m antre an kontak ansanm avè nou. Se akoz de Jimmy ke nou wè nou sou platfòm nan la, e m ap pran okazyon pou m salye misye anpil anpil. Moss, nou salye w. Fenelus, nou salye w. Frantz Nozil, frè m, mwen salye w. Artiste Tout Sans Façon, nou salye w. Mèsi anpil. Wally, nou salye w tou. Bon, Matt, ou tounen, e menm kesyon, m pa konnen si ou te sonje kesyon an. M te Oh, kesyon te mande nou ki objektif nou, e ou panse ke nou diferan a pa rapò avèk, you know, moun ki konn fè manifestasyon pou de seri de kan, sa k ap di yo pou and kont. E objektif nou se etabli stabilite, kòman ke nou kapab pote lapè e inyon nan peyi an. Nou pa pou kras kan, men nou nan kan Ayiti an. Se sa n ap pwojte, paske gen lontan ke gen anpil, m pa, jan w di, ou di nan pawòl ou di, ou kenbe sa w te anvi di a, sou jan ke sa te konn fèt 2004 lan, te konn gen medya te konn pale, e sou sa k ap fèt kounye a, nou wè medya yo pa vrèman pale, medya etranje yo pa pale de sa k ap fèt lan. E objektif nou, nou vle montre pèp lan, e yo pa pou kont yo. Nou vle chanjman. Nou vle pou ensekirite an fini. E sa k ap fèt la, se pèp k ap fè l. 2004, nou konn kiyès ki te dèyè voye ale an. ki rann ke nou te gen medya te dèyè 2004 lan. Fwa sa se pèp lan k ap soufri. Se pèp lan k ap rele osekou. Epi pa gen lòt moun, medya yo pa mete ansanm avèk pèp lan pou yo ka ede pèp lan pou lòt moun kapab wè soufrans yo. Objektif nou nou menm, se pou nou etab, se pou nou jwenn stabilite nan peyi an. Nou bezwen stabilite, twòp ensekirite. Ok. Francine, dènyèman nou te pale e jan n te wè sa te pase avèk SWAT team nan, sa ki te rive an Ayiti. Kounya la, nou wè ke gen de polisye ki t ap revandike, ki t ap mande pou chanjman. Menm lè ke yo t ap mande pou chanjman, jan yo fè l la, se yon bagay ki pa ideyal. Men, m kwè sa gen 2 jou la, osinon 3 jou la, yo trete yo de teworis. Èske w gen yon opinyon sou sa, osinon ou vle m pase kesyon an ba yon lòt moun? Ou mèt pale, Francine. Wi, m gen yon opinyon de sa. Maten an, m t ap pale sou sa avèk avèk Marthe, epi m t ap poze l yon seri de kesyon sou sa k ap pase a, paske mwen vin santi se yon shift. Ou konn sa k pase a, se kòmsi se yon, sa ki pase a, y ap eseye retire zye sou sa ki vrèman pase 2 semèn de sela Ayiti. Kote jan polis yo kanpe. Polisye yo kanpe pou yo mande kò lòt polisye yo pou yo antere yo. Kounye a sa ki vin ap pase, ki vin mwen opinyon pa m, m pa ka di se sa l ye paske m pa konnen l, yo m santi se yon shift, y ap retire zye pèp lan sou sa ki ap pase an. Yo bezwen pou nou gitan bilye sa k pase an, jan grann mwen konn di an, bale l dèyè pòt lan pou zye pa sou li. Sa vle di ke m santi se yon zye y ap retire sou sa ki vrèman pase an. Sa se opinyon pa m, m pa vle ale pi lwen sou sa, but that's what I think. Ok. Rose, menm kesyon an. Well, mwen pa nan oposit, ou mwen pa nan bay, mwen kanpe avèk polisye yo k ape mande kò kò polisye parèy yo ki nan Vilaj de Dye a, ke mwen konnen ke jan yo fè l la pa bon, men gen de fwa, lè ou, gen de fwa, kiyès ki te di sa, pa Malcolm X? E pa tout tan pou vini peaceful, because how many, no, seriously, nou toujou ap pale de Martin Luther King was a peaceful protester, but we, you know, sometimes we had enough as human beings. Yeah. You know, if I keep knocking, you don't hear, you don't hear. Gen fwa se yon gwo bwa pou m pran pou m ap bo, bo, bo pou ka tande sa m ap di an, ou konprann? Paske se yo t konnen sa y ap pase Ayiti. Se yo t konnen nan djòb yo ye a, ou konprann sa m vle di w la? Se yo t ka di w ki soufrans yo konn, yo ap pote. Mwen menm, mwen wè ke polisye, gouvènman Ayiti a, pa sipòte polisye yo. E sa fè sa tou, gen anpil viktim. Se pa sèl mesye sa yo k ap viktim, gen anpil viktim k ap vini paske menm police officer ap choute sou lòt. Yo pa, gouvènman pa kè pou pèp lan, paske imajine w ap choute, gen moun ki pral lekòl, gen malere yo prale nan, ki pral fè ti lavi yo pral vann nan makèt, gen ti malere k ap mache pral chache pitit yo lekòl, yo pral mennen pitit yo lekòl. Choute a, pa, se yon bagay m pa apresye, men gen de fwa fòk gen mouri pou ka genyen yon, kijan m ta di? Help me here, guys. Yon solisyon. Yon solisyon, mèsi. Paske pa gen yon, kijan yo di, pa gen yon revolisyon ki pase ki pa gen pèd. Ok. Pa gen yon revolisyon ki pa gen pèd. Ok, thank you, Rose. Matt, èske nou di n ap prepare pou n fè yon lòt mach? M kwè se Francis ki te di sa, n ap fè tout sa n kapab pou n fè yon lòt mach. Èske n gentan pale a de twa lòt moun deja pou n di yo, hey, n ap prepare n pou n fè yon lòt manifestasyon, men ki sipò m bezwen? Pa egzanp, moun gen anpil platfòm Orlando, ou konprann? M ap panse ke, bon, si nou gen yon lòt mach n ap fè, tout platfòm sa yo an menm tan, nou konn kòman algoritm nan mache pou computer, ta sipoze resevwa flyer yo, e si tout platfòm sa yo poste flyer an menm tan, e yo pouse l chak jou, chak jou, m kwè ke n ap gen plis moun ki konnen kisa k ap pase a. Èske n gentan kòmanse pale a de twa moun pou wè, pou ba nou ide kisa nou pral fè, osinon? Oh, talè, Matt, genlè m gen w nan mute la. Se mwen menm, se mwen menm. Ou pa bezwen mute tèt ou, paske lè w mute tèt ou, fò w desann pou w remoute ankò. Yeah. Oh, se mwen menm ki fè sa. M ap fè w desann, remoute ankò. Lè w ap pale, pa enkyete w, m ap mute ou pito, pou w pa bezwen fè sa. Alright guys, nou konnen live, lè w live, tout bagay rive pou yon rezon. Francine, menm kesyon an pandan n ap tann Matt. Yes. Nou ap eseye pou nou, paske yo di, yo toujou di konsa ke on sèl men, chay la lou. Plizyè men, chay la lejè. Depi m leve m timoun, m jwenn paran m ap di sa. Sa vle di ke sa se yon bagay Matt avèk Rose avè m ap mete men ansanm pou nou lonje branch nou bay lòt moun yo pou yo ka ede nou. Paske Ayiti pa senpleman pou Rose avèk Matt avèk Francine. Ayiti pou tout pèp lan. Depi w ap viv Ozetazini, depi w fè pati Ayisyen an, paske sa k ap pase an, m pa kwè si w se on Ayisyen pou ta di m ke depi kèlke semèn de sela, ke ou santi w nòmal, ke ou pa santi w touche, ke ou pa santi w boulvèse. Sa vle di ke n ap fè tout sa nou kapab pou nou lonje men bay tout platfòm ki genyen nan Orlando. Depi nou genyen enfòmasyon de ou, n ap eseye rive sou ou. E si ou ta kòmsi gade wè nou, ou pa tande nou, e paske nou pa gen enfòmasyon. Silvouplè, ou ka kontakte nou, ni mwen menm, ni Marthe, ni Rose, a nenpòt ki lè pou fè nou konnen, voye flyer a ban mwen. E n ap fè tout sa ki posib nan bò pa nou pou nou make sure ke ou jwenn flyer a, pou nou make sure ke ou genyen flyer a, pou nou make sure ke nou ba w tout enfòmasyon ki nesesè ki nan flyer a. So we trying our best. Ok, thank you Francine. Matt, welcome back. Matt, m pral poze w menm kesyon m te poze dènye fwa ke nou te sou platfòm nan. Ozetazini gen anpil moun ki Ayisyen, menm si yo pa t fèt Ayiti, yo fèt bò isi, yo, they Haitian American. Lè se eleksyon, yo frape nan tout pòt, yo pale kreyòl byen, y ap mande n pou n vote pou yo san rete. Kounye a la moun sa yo gen ladan yo ki reprezantan nan Florid la, ki reprezantan nan Washington DC, ki tout kote. Èske n ap fè yon efò pou nou kontakte moun sa yo pou di, hey, antanke ou menm ki gen yon pozisyon kote ou ka pale a de twa moun fas a fas, nou bezwen w pou vin sipòte nou, paske sa k ap pase Ayiti a, nou pa kapab ankò. Èske fwa sa a, lè nou pral reyòganize mach sa a, èske n ap antre an kontak avèk moun, avèk de responsab ki Haitian American, pou pale ansanm avè yo, omwen envite yo, mande yo sipò yo, mande yo pou yo pale, paske yo reprezante nou antanke Haitian American, e antanke Haitian American gen yon sitiyasyon ki ap fè w mal kounye a la, èske w pale a moun sa yo deja? Definitivman, e menm si nou pa t ko fè l, n ap tou gen sa nan plan nou pou nou fè l. Definitivman, paske se youn nan rezon ki rann ke ou wè nou gwoupe nou pou nou fè sa n ap fè an. Se paske nou konnen nan peyi nou ke nou ye an, yo respekte dwa de vot moun. Yo respekte lè w pale. Se menm jan nou konnen ke nou te bay vot nou. Nou konnen nou te soti pou nou t al vote. Nou konnen ke sa k ap pase nan peyi an, paske lè yo rele nou, yo pa rele nou straight up American. Yo rele nou Haitian American. So, yo konnen ki kote nou soti, yo konnen background nou. So, se nòmal nou te ba yo dwa de vot lan. Se nòmal pou nou adrese yo kounye a. Menm jan yo te bezwen nou, lè yo te bezwen vot nou, yo te adrese ak nou, wi, n ap fè l, e sa nan plan nou pou nou fè l. Ok. Ah, bon, mwen menm se jis se opinyon m, m pa vle angaje nou nan opinyon konsa, paske san rete moun sa yo kontakte m, paske yo bezwen pou moun al vote, yo bezwen al fè sesi, yo bezwen al fè sela. Pandansetan, kounye a la, Ayiti angaje, wi li bon pou moun tankou nou di hey, ann fè yon chanjman, ann mache, ann frape, ann pale pou n di hey, Ayiti bezwen help, nou pa ka rete konsa, si w di n se zanmi nou vre, fòk ou ede nou paske nou yon ti jan sispèk ke men w tranpe nan sa men w pa t sipoze tranpe ladan, e fòk ou retire men w ladan. Moun sa yo kounye a nou pa wè yo ankò. M ap garanti w, Nan 2 zan k ap vin la a, m kwè yo pral gen 2022, nan 1 an, yo pral up pou eleksyon. Toudenkou, w ap wè yo tout kote nan kominote ayisyèn nan, ap mande vòt san rete. Kounye a la, kominote ayisyèn nan bezwen yo, omwen pou kanpe ansanm avè nou antanke de bon alye, yo pa fè sa. E sa fè m mal, mwen menm pèsonèlman sa fè m mal. Paske gen anpil reprezantan ki nan Florid la la, ki son de Haitian American, si y ap pale de sitiyasyon ki ap pase an Ayiti a, sou platfòm pa yo a, m poko wè l mwen menm. E m kwè ke li lè li tan pou nou met tèt ansanm, met men ansanm. Paske pwoblèm Ayiti a, se pa jis Ayisyen sèlman. Si w se Haitian American, se pwoblèm ou li ye tou. Manman w gen dwa dèyè a, papa w gen dwa dèyè a, pitit ou dèyè a, fanmi w, zanmi w. Tout moun sa yo nan kondisyon ki pa akseptab. Pandansetan, nou gen de moun ki itilize kominote nou an pou ale reprezante tèt yo antanke o yo pral la pou nou, epi lè tan an rive pou yo fè sa, yo pa fè sa. So, m pa vle glori a se lè ke Ayiti fyè sèlman, men lè Ayiti ap soufri, epi yo menm yo rale kò yo, pandansetan yo menm yo gen kontak dirèk dirèk avèk de moun ki ap pran de desizyon ki gade Ayiti. Ou konprann? So, se poutèt rezon sa a m poze nou kesyon an. E Francine, m ap kite w ajoute yon bagay si w vle ajoute. Te m unmute ou, Francine. Ok, ale. Wi, se sa. Se sou, wè si ou, si nou ta vle retounen, se sou menm sa, se sou menm baz sa nou twa nou konekte. Paske nou konekte, paske nou reyalize moun ki gen vwa yo, moun ki gen fòs yo, moun ki ka di ase se ase yo, yo p ap fè l. Paske nou bezwen pou nou ka mete zye sou sa k ap pase Ayiti an. E gen moun ki ka pale pou zye ka mete sou li, but yo chita yo pa fè anyen. Sa vle di ke nan, lè n ap gade, nan tout sa k ap pase Ayiti yo, e kankou se yon peyi yo bilye. E kankou se yon peyi ki kòmsi pèp lan, se anmrey pou nou rele pou yo ta voye zye sou nou. Ayiti se yon peyi ki gen anpil richès ladan l. Ayiti se yon peyi ki ofri anpil. Ayiti se yon peyi ki gen anpil lanmou. Ayiti se yon peyi ki gen anpil bèlte. But lè w ap gade pou wè sa k ap pase yo, menm ou menm ki Ayisyen, ou santi w tris, ou santi trip ou ap rache. M se yon manman pitit, m se yon sè, m se yon kouzin, m se yon nyès. Sa vle di ke lè w tande tout sa k ap pase yo, ou menm w ap mande kilè telefòn ou ap sone pou w se yon viktim. Ou konprann mwen, pou tande, men yon kouzen w tonbe, men yon mononk ou tonbe, men yon fanmi w tonbe. Kilè n ap di, kilè n ap di ase? Èske se lè yo menm, yo gen yon fanmi yo ki fraktire, pou yo konnen ke gen yon pwoblèm Ayiti, pou yo di, an nou met tèt nou ansanm pou nou di ase? E gen anpil moun nan peyi an te ka kanpe pou sa k ap pase yo te ka stop. But lè yo bezwen, jan w di an, lè eleksyon, telefòn mwen pa ka rete pou l pa, pou l pa, pou l pa, mesaj ap vini pasi pala. But m gen 3, nou gen 3 semèn la, m poko jwenn yon mesaj ki di, èske n ap sòti pou n kanpe pou Ayiti? Èske ou vle volontè pou fè yon bagay pou ede Ayiti? Sa vle di ke gen anpil, se pa moun tout, sa k ap pase a li pi gwo ke nou tout. But yon sèl bagay ki pa pi gwo ke nou tout, se inite, se lanmou, se tèt ansanm, se kenbe men. Paske wè tout sa yo, yo deja lakay nou deja. Si nou tout sòti ansanm an gran foul, nou kanpe, nou, n ap, nou tout ap mande, nou pa ka, nou pa mande menm bagay la paske nou chak gen opinyon nou, nou pa yon poupe, nou chak gen yon santiman anndan nou ki ap degaje nan yon diferan nivo. Bon, si nou tout mete tèt nou ansanm, nou konnen nou ini an Ayisyen, nou kanpe pou Ayisyen avèk diferan opinyon. N ap di anba kidnape, anba tiye moun kankou chyen, anba maltrete jèn timoun yo nan lari kankou yo pa gen paran. Paske tout sa yo, w ap wè ou ka di anba kidnape e pa pou sa moun nan sòti, but nou sòti paske nou se Ayisyen e peyi nou ap fini. An nou pa bezwen ret tann se moun ki gen gwo vwa yo ki pou kanpe pou nou. Paske gen de lè, pi piti an konn gen plis fòs ke moun ki gen, ke moun ki parèt ki gen fòs lan. Francine, m dakò avè w ak 100 pou 100, paske m kwè ke kèlkelanswa sa w renmen an, menm si ou te opozan, menm si ou te gouvènman, fòk ou rive yon lè pou di ke sitiyasyon k ap pase lakay la pa bon. Paske jan w di a, e kòmsi m te ka di w dyaspora an chita la, L ap tann kout fil la. L ap tann kout fil la pou yo di l, ey, yo kidnape frè w la, wi. Ey, yo kidnape zanmi w nan, wi. Ey, yo kidnape manman w, wi. Ey, yo kidnape matant ou, wi. Se lè sa a nou vle reyaji. E se yon bagay k ap rive, se pa yon if non, e pa si l ap rive non, se yon if, se kilè tou pa w la. Paske jan bagay yo ap fèt kounye a la, se yon kesyon kilè ki tou pa w la. Jodi a gen dwa se vwazen w nan, jodi a se gen dwa se yon moun ke w pa janm konnen menm, men ou konnen yon lè kanmenm si bagay sa a kontinye jan l ye la, ke l ap afekte w kanmenm. So, nan yon sitiyasyon parèy, m kwè ke se pa yon de kesyon ke ou renmen gouvènman an, osinon ou renmen opozisyon an. Se yon kesyon de Ayisyen. Ou konprann? Sa k ap pase a pa akseptab. E nou nan yon sitiyasyon kote ke moun sa yo pa ka met tèt yo ansanm. Yo pa vle fè anyen. So, mwen apresye ke nou pran desizyon sa a pou nou mache ansanm avèk pèp ayisyen an, pou nou fè vwa nou tande. Bon, nou p ap rete plis, n ap bay Rose yon chans pou l di nou dènye pawòl la, epi n ap tounen sou Matt, epi n ap tounen back sou Francine. Rose te m unmute ou. Mèt pale Rose. Mwen, sa m ka di, bagay yo ap vin pi mal, au jour au jour. Just, sa m ka di nou frè a sè, leve vwa nou, kenbe men, ann fè yon diferans, ann chanje e, ann chanje liv lan. Paske nou gon liv ki deja ekri pou nou, nou pa oblije asepte l. Nou ka chanje istwa a. Paske si zansèt nou te chanje istwa a pou nou, nou ka fè pi plis paske nou gen plis konesans, nou gen plis tools, nou gen plis tool ke yo menm, yo menm se de men yo te genyen avèk sa Bondye te ba yo a. Men Bondye ba nou pi plis, nou vin evolye, evolve, evolye, nou vin evolye, ke nou nan lòt diferan, espesyal nou menm ki isit la nan Etazini, Bondye ba nou on lòt view. Nou wè kijan demokrasi travay. Nou wè menm lè Trump te sou pouvwa, te gen yon sèten de respè ki te la. Menm si tout moun pa t aksepte l. Men te gen, menm si li te gen moun ki t ap fè, men pa t genyen boule, pa t genyen kraze, pa t gen moun ki t ap mouri. Fò nou renmen lòt. M ta renmen tout Ayisyen renmen lòt pou nou pap gade sa lòt genyen, men renmen lòt, renmen jan nou sipoze renmen an. Lè nou kòmanse renmen, nou kòmanse pale a lòt, fè diskisyon, nou diskite, lè sa, lè sa m panse Ayiti ap chanje. E m panse ke, e pa mwen e ma Francine, e pa mwen a Marthe, e pa Marthe Francine mwen menm ki ka chanje Ayiti. Nou pa ka fè l. Se nou tout Ayisyen, sa t lotbò, sa t Ayiti, nenpòt kote w ye a, fè vwa w tande pou nou ka chanje sa. Ok. Mèsi Rose. E Matt? No, no, pa di m fè mat sa ankò. Non, m p ap ka fè mat sa ankò. Mat m fè sa ankò, kareman. Mat, desann vini byen vit, byen vit. Paske nou bezwen dènye pawòl nan men w. Francine, pandan n ap tann Mat pale avè n. Padon pou kamera, m pa konn sa k ap pase, se live nou ye. Dènye pawòl mwen ke m te ka di, kòm pèp ayisyen, kòm on jèn fi ki leve Ayiti, ki antre isi, timoun, w ap konprann mwen, ki vin grandi nan yon nouvo peyi, ki adapte m avèk sistèm peyi an. Mat, ou ka pale kounye a? Kite Mat pale, paske kamera la pa byen pase, m ka toujou retounen sou mwen. Go ahead, go ahead. Mat, pa fè anyen, kite m unmute ou pito. Ok, Mat, ou mèt pale. Ok. M ka pale kounye a, nou tande m? Ya, nou tande w. Ok. An pasan, avan ke nou fini, m vle di, nou tande m byen? M vle di bonswa a Jimmy. M tande w te di Jimmy te anba live lan. Yeah. M vle di bonswa a Jimmy e a tout lòt fan k ap gade nou. Nou gwoupe nou. E paske nou konsène de sa k ap pase nan peyi an. E m panse ke gen anpil lòt moun ki konsène tou. paske se frè ak sè nou k ap mouri. E. Ma, ou mute wi, genlè gon moun ki rele w, ki koupe l. Ya, si te gon notifikasyon, li koupe l. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ou konn kisa n ap fè. Ebyen, Francine, n ap kite w kontinye. Mezanmi, eskize nou, talè Francine, eskize nou, lè w live, se lè w jwenn tout kenk yo, menm si w wè tout bagay ap pase, tout moun byen lwen, nou pa chita nan studio ansanm, so, please bear with us. Ok, ale Francine. Ok, so sa vle di ke pou dènye pawòl mwen, sa m vle di, si ou se yon Ayisyen, chak san ki koule, se san pa w t ap koule. Chak moun ki pèdi yon fanmi pwòch yo, se yon fanmi pwòch pa w ki pèdi. Paske nou ka pa fanmi, kòm pa san, but nou fanmi paske nou se Ayisyen. E nou pataje yon sèl, yon sèl tit, nou pataje tit, depi w pase yon kote, premye sa w ap di yon moun ou se yon Haitian. Ou ka di ou se Ayisyen, oswa Haitian American, but some way, somehow, w ap gen idantite Ayisyen ki parèt lakay ou kanmenm. So sa vle di ke, sa mwen vle di, pa bliye si ou Ayiti, 27 la, nan se, 27 avèk 28 mas, avèk 29 mas, y ap fè yon sòti pou Ayiti. Depi w se Ayiti, depi w Ayiti, ou gen opòtinite an, ou ka prezan, prezan, kanpe ansanm avè yo. Lè nou menm ankò, n ap fè sòti nan Orlando, oswa anywhere nan peyi Ozetazini, depi w gen opòtinite an, kanpe. Plis nou kanpe, plis inite. Plis nou met men nan men, plis inite. Plis nou sòti ansanm, plis lanmou, plis chanjman. Mwen fatige moute sou rezo sosyo pou m tande on manman oswa on madanm ap kriye. Gade sa ki pase Ayiti, kote dam sa ap kriye, kote yo tiye mari l, apre l fin vann tout kay li, li vann tout sa l genyen. Malgre sa, li still ap fè yon antèman paske yo sakrifye mari l, epi pa gon polis, pa gen yon jistis, pa gen, pa, peyi an, peyi an ap fin desose nan men nou, epi demen si Dye ve, m santi n ap, n ap efase nan map la si nou pa kanpe. Ann kanpe pou nou ka di nou se Ayisyen. Nou te fè l deja, Desalin te fè l. Nou te mare trip nou ansanm, nou te pran endepandans nou. Ann kanpe ansanm, an nou se yon pèp, an nou se yon Desalin, pitit Desalin nou ye. An nou montre kapasite nou pou nou ka met men nan men, pou nou ka rive kote nou vle rive a. Ayiti se peyi nou tout, li pa senpleman peyi m. Paske peyi an se pou nou tout li ye, li fèt pou nou tout. An nou tout ka viv ladan l avèk tèt, avèk lanmou, avèk respè, lanmou pou imen. Se sèl sa ki dènye pawòl mwen. Ok, mèsi Francine. E bon, m panse ke Matt t ap remoute, men malerezman li poko remoute. M ap di nou mèsi anpil paske nou pran tan nou pou nou vin la, e m konnen nou trè okipe, 14 anbarase, men nou pran tan pou nou chita ansanm avè m, pou nou pale, pou nou di kisa nou pral fè yo. Men Matt ap moute, te m ba l, tou kite l pale tou dwat. Matt, tou pale, ou live. Ok. Bon, bon, m pa menm konn kisa nou te pale, men mo jis. Dènye mo a pou nou. Ok. Nou reyini nou. Se pou chanjman. Nou bouke de sa k ap pase an Ayiti an. Li pa senpleman pou sa k pase polisye yo, men sa k pase polisye yo, se tankou se dènye dlo a ki ranvèse vaz lan. E chanjman nou bezwen an, li p ap ka soti de lòt kote ke anndan nou menm sen Ayisyen. E m panse ke ni Rose, ni Francine, yo pale de sa, nou pale de inyon, sa nou rele inite an. E pa bliye ke lòt yo, pou yo renye, se nan divizyon an yo ka renye. N ap mande tout Ayisyen, an nou gade byen kiyès ki zanmi nou, an nou gade byen kiyès ki vle peyi nou mache. Pa bliye anndan kay ou, se ou k pou fè pwòpte. Moun p ap vin fè pwòpte pou ou. So, si nou vle chanjman tout bon vre, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm. Sa k ap fèt la nan peyi an, moun p ap ka vin retire l pou nou. Ou wè zam k ap tiye moun yo, se nou menm ki pou met ansanm pou nou dezame moun yo. Lòt moun yo, yo gen avantaj yo nan zam k ap antre nan peyi a. An nou ini nou. Menm moun bandi yo, m panse ke nan nou menm fò nou fò nou gen yon konsyans, bon m pa ka di konsyans paske nou pa gen konsyans, se konsyans nou pa gen ki rann ke sa k ap rive. Men m panse ke nou gon fanmi, nou gon sè, gon lè nou gon nou santi gon bagay k ap degaje antre nou. Pou nou wè ke, pou nou, pou nou wè ke kòman peyi an ap degingole. M panse ke gon jou ki ka pase, gon bagay ki ka pase nan lespri nou pou n di, èske peyi sa a pa ta mi, pa ta mye? Èske l pa ta miyò? Nou mande tout moun an Ayiti oubyen ki aletranje, an nou fè yon solidarite, an nou ini nou. Paske sa k ap pase an Ayiti an, se pwoblèm nou tout li ye. Ke w t ap viv an Ayiti, ke w t ap viv ayè. Paske lè y ap pale peyi an mal, kote w ye a, menm lè w ta pran pòz ou pa tande, l ap fwase w kanmenm. Peyi nou, li bezwen chanje. Peyi nou kapab chanje. Peyi nou, se nou k pou chanje l. Ann ini nou pou n pote chanjman an. Paske kanta chanje a, n ap chanje l. Mat, mèsi anpil. Bon, m pa kwè e m gen ankenn mo pou m ajoute sou sa w di a. E m kwè ke dyaspora a pran nou tankou dè egzanp pou yo chita ansanm, pou yo omwen ede pèp la kanpe. Omwen mete moun ki di ke yo zanmi nou yo nan yon pozisyon kote ke fòk yo fè fòk yo pran yon desizyon. Lè a rive pou dyaspora a chita ak len ak lòt, kèlkelanswa denominasyon, kèlkelanswa pati politik ke w ap sipòte, fòk ou konnen sitiyasyon Ayiti a pa nan avantaj ankenn nan nou. Fòk ou konnen ke sa k ap rive lòtbò an Ayiti a la kounye a, li pa nan avantaj ou. Ou wè moun sa yo ke ou pa di anyen, ou kite y ap aji jan y ap aji a la, se menm yo menm ankò demen si Dye ve pral vin la a kote w ye a tou. Yo pral aji menm jan. Lè sa a, se nou tout k ap gon move non. Se nou tout ke lemond kounye a la ap gade, k ap di gad on pèp ki premye pèp nwa nan lemond antye. Mwen fyè paske m se Ayisyen, e m kwè tout Ayisyen fyè paske yo se Ayisyen. Men lè a rive pou nou chita ansanm, met tèt nou ansanm, pale ak len ak lòt, chita konprann ke Sèl jan pou Ayiti avanse, se nou menm pou ki fè l avanse. Nou pa bezwen èd ankenn lòt peyi. Dyaspora a wi l voye kòb bay fanmi, nou di ke se twòp kòb, kòb sa a pa al nan biznis, kòb sa a al jwenn fanmi. Men imajine w si dyaspora a te gen yon opòtinite pou l te vin ouvri biznis Ayiti. Imajine w si n te gen yon opòtinite pou n vin chita, vin pase vakans Ayiti. Mwen menm pèsonèlman, pou kòb mwen depanse nan lòt peyi, nan al pase vakans, mennen timoun mwen, mennen madanm mwen, pou kòb tout lòt dyaspora depanse nan al jis pou yon ti vakans pou yon semèn, 2 semèn, 3 semèn. M ta renmen al fè l Ayiti. Medam sa yo ta renmen al fè l tou an Ayiti. Wi, mwen menm m ka al Ayiti nenpòt ki lè m vle. Men w vle m mennen pitit mwen Ayiti si yon bagay rive? Paske si yon bagay rive pitit mwen, m ap tou kriminèl tou. Paske m p ap rete chita gade l. So e sa k fè m di ke nou menm antanke dyaspora, nou nan yon pozisyon pou nou chita ansanm, pale len ak lòt. Medam, sa nou fè a se yon travay ki eksepsyonèl, e m kwè ke nou pral vini a yon lòt dat, a yon lòt delè pou yon lòt mach. Please, nou menm sou Ouvri Baryè, let, kite nou konnen. Nou konprann? Kite nou konnen, n ap fè tout sa n kapab, n ap pataje flyer sa, n ap pouse l, n ap mete l. Depi se moun ki zanmi nou, n ap pouse l ba yo. Paske sa n ap fè a enpòtan. E pou moun ki te poze kesyon avan, dènye fwa n te fè, oh, poukisa se a Lèzetazini n al frape pòt? Te m di w, ou mèt fè pòz tankou w pa konnen sa k ap pase a. Men nou tout konnen kisa k ap pase a. E m ap pran okazyon sa a, sa pa angaje medam yo ki sou platfòm nan, men m ap pran okazyon sa a pou m di, gouvènman ki Ozetazini aktyèlman an te di ke li menm li se pro Haitian American. Wè fwa sa a, Haitian American ap frape nan pòt ou. Ou te mande pou yo vote pou ou, yo vote pou ou. Pou ki rezon moun ki nan anbasad amerikèn an Ayiti yo toujou, se menm moun ke Trump te chwazi mete yo la a? Nou pa wè lè li tan pou n chanje sa? Nou pa wè li lè li tan pou n chita pou n di ok, petèt gon sitiyasyon ke nou pa gen, nou pa gen konprann kisa k ap pase a? M ap chwazi tou di pou moun ki se Ayisyen, Haitian American ki ap sèvi nan Congress, ki ap sèvi nan tout eta yo, ki gen des enfliyans, ki ka pale ak de moun ki enpòtan anpil anpil, pran sa nan men w. Paske w pa fouti di m ou pa gade nouvèl ayisyen. Manman w pale kreyòl, e lè manman w ap gade sa k ap pase nan YouTube, tansyon ap kale l. Frè w, fanmi w, zanmi w, tansyon ap kale yo pou sitiyasyon sa k ap pase an Ayiti. Se si w gon chans pou chita sou tab sa a, menm moun sa yo k ap pran desizyon an, wi, jan lòt moun ap sakaje deyò a pou ap mande èd, ou menm ou gentan nan yon pozisyon ki 20 fwa, 100 fwa, 1000 fwa pou yo tande vwa w pi vit toujou. So, avan m ap pale, si w fache, ou sipoze fache, men si w pa pran aksyon, pa vin mande m pou m vote pou ou. Pase eleksyon ap vini ankò, e w ap bezwen vòt pa m nan. Medam, mèsi anpil. Kominote Orlando a, mwen mande nou al sipòte medam yo. Lè flyer a sòti, lè yo pral sit in, mach, kèlkanswa sa yo pral fè a. Bon, mwen menm pèsonèlman, si w ban m yon flyer, m pral pase l nan menm nan konsila ayisyen an. Pase moun sa yo, fòk yo konnen. Yo pa sipoze alèz jan yo alèz bò isi a, epi nou menm, fanmi pa nou ap soufri. Non! Yo pa sipoze alèz konsa. So mwen menm, si w ban m flyer a, mwen m al pase l ba yo. Pase yo, fòk yo santi l tou. Doulè a, doulè a pa fasil. Doulè a difisil. M gen zanmi, m gen fanmi, m gen moun Ayiti. Lè moun yo rele w, y ap esplike w sa k ap pase. E pa nan radyo w ap pran l. Konprann? Li difisil anpil. So, n ap sipòte nou nan ouvri baryè ak 100 pou 100 medam. Mèsi anpil paske n te la avè nou aprè midi a. Nenpòt lè nou envite, nenpòt lè nou vle pale, fè nou konnen n ap fè menm jan n fè a. Nou espere pwochèn fwa n ap chita ansanm nan studio. Nou espere ap gen plis lòt Haitian American ki toupatou nan Orlando ki ap vin chita ansanm avè nou. Ann diskite, ann pale. Nou pa ènmi. Nou pa ènmi, nou se Ayisyen, nou pa ènmi. Nou jis gen yon opinyon ki diferan, paske nou tout vle byen pou Ayiti. Ann chèche yon jan pou nou wè, ok, opinyon pa m nan ou pa renmen l, opinyon pa w la ou pa renmen l, èske gen yon ti moso ladan ou renmen, an nou kole l ansanm pou n fè Ayiti mache. Medam, mèsi anpil, e pase yon bòn aprèmidi. Pou moun ki te anba live la, nou di nou mèsi, paske nou te vin la, nou pataje live la. Nou sipòte nou, e m konnen gen anpil lòt moun ki pral gade videyo sa aprè, nou di nou mèsi, men pi gwo mèsi ou te ka ba nou, pi gwo sèvis ou te ka ba nou, se lè medam yo pot flyer sa deyò, yo pral mache Orlando, ann moutre yo, ann moutre, ann frape nan pòt la, epi pou n di hey, nou konn sa k ap pase a, sa k ap fèt la pa akseptab. Mèsi anpil, pase yon bòn apremidi, n ap pale ankò. m ap viv, m ap panse ak siksè m swete a. Rezon sa fè m oblije fèmen je m sou sosyete a. Souzestimasyon se flach pou yo chache jwenn mwen. Yo trete m chen men domaj yo pa ka jwenn chenn mwen. Mwen kenbe mwen pa plenyen pou moutre m gen grenn tou. E m fè respè m anpil nan manch mwen pap janm jwenn tou. Vle kanpe mal lak berejèn mwen gen grenn tou. Si gen fòs se sèl Bondye ka eklate brenn nou. Jou fè la tonbe nan dlo a men se pa jou al pouri. Yo vle pran m pou bannann jòn, kòz yo tout se dan pouri. Y ap pran pòz yo vle ede m, se karyè m yo vle pouri. Anfas mwen y ap rele m frè poutan nan do m yo vle mouri. La, w ap jwenn kapat.